Kanpe de. Wè mwen, wè mwen menm. Devan pitit mwen, mwen m pa nan jwèt. Wè sa m di w la? Non, ou konprann sa ke. Gwosè chen bway tankou sa li bay pou ta renmen a matant li. Kouman matant li a? Wi, matant li a, bay pou ta renmen a matant li. Sa k pou di se pa de enfòmasyon m t ap mande w. Ki enfòmasyon? Si gen enfòmasyon pou mande w ap mande m li. Èske m de, èske m de. W ap mande m li. Tann lè m ap pase la, tann lè yon lòt moun ap pase la, ou mande enfòmasyon. Yo, pou afè bagay gwo pwovèb ki di, tifi pile, ti gason pa fi. A yo p ap fin pa fi nan fanmi an. Tande sa m di w la? Se jèn gason tankou w. Se deranje w deranje m la. M pa vin, m pa vin a fanm pou ou. Tande sa m di w la? Se deranje w deranje m la. On timoun li ye. Li poko menm fini lekòl li menm. Li nan katriyèm ane, li pa fakilte non. Katriyèm ane fondamantal. M pa konnen. Ah, se deranje w deranje m la, finalman. Lè fi dwè, pwochèn fwa lè w wè l baz. Talè. Pwochèn fwa lè w wè l. Talè. W ap fè ba m Pwochèn fwa lè w wè l pa pale avè l ankò. W ap fè ba m fè sou atè la, eh. Mesye m atè. Mwen menm wi. Mwen mesye m atè. Mwen menm, mwen sa. Mwen sa. Mwen sa. Gad nan kisa Keisha mete m mezanmi. Keisha, kounya Keisha, lè m pale ou pa tande m ankò Keisha. Lè m pale w Keisha ou pa vle tande m ankò Keisha. Kounya kisa w vle m fè avè w Keisha? Hein? Wouyy! L kraze m. Kote makomè la la? Ki mirak? Anndan, li tèlman, makomè la la konpòte l tankou gran fanm. Tankou gran fanm. Ou mèt ta parèt la, ou pale avè l, ou plenyen, ou plenyen ba li. Gade, gade, gade tout poul li gen nan lakou l. Li sèvi tankou gran fanm. M te wè sa pou li nan ouvè kò l. Pitit la pa pran lòt kote ke kote l li pran. M te gentan wè fò l ta. Oh! Makomè la la! Oh, konpè Bani! Ou tande m ap pale, m pa wè w non. E vre? Wouyy! M tande w wi, konpè. Kòman w ye? M pa wè w sou la non. Wi, m la wi, konpè Bani. Makomè? Kòman w ye la, anpa? Mwen la, makomè, mwen la. Nan la, n ap veye anwo, n ap veye anba. M tande pwoblèm mwen, konpè Anpami. Mezanmi, makomè, men sa k pase menm? E jan w tande a, konpè Anpami, tifi a rete la, li deraye nan men mwen, konpè Anpami, li fè di l pran fil l ale. Mwen menm, depi lè m te wè tifi sa, ou gon jan tankou lè w ap pale avè l la, l ap frape pye l, l ap bagay la. M te gentan wè kòmsi se beze l bezwen, se beze pran libète granmoun li wi. Wi, Keisha pran libète l, Keisha pran libète l, l ale. Men, makomè, e san vou kache, mwen menm, jan w te konn tankou w te konn pale avè l la, M toujou di, depi w gon timoun, se mete l chita pale avè l. Wi, wi, konpè Anpami. Mete l chita pale avè l. Se pi move pwoblèm te ka gen ak granmoun yo. Se lè kòmsi yo pa met timoun yo chita pou yo di timoun yo ki sa k genyen nan lemonn. Hein, si yo fè sa men sa k ap rive, si yo manyen sa men sa k ap rive. Granmoun de nos jours se ti sesi, m gentan ti sela w ap tounen, se sesi. Depi w pwofetize sou timoun nan, timoun nan pa ka fè sa. Pwoblèm m gen avè w makomè, w konn ap di w wi, se ti sesi l ap tounen. Fòk li ta pran libète l. Wi konpè Anpami, sa w di a gon pa de verite nan sa w di a konpè Anpami. Men konpè Anpami, pitit la m pale avè l, gade m leve lòt pi gran la konpè Anpami. Li soti byen pwòp, li soti byen pwòp, li pa gen pwoblèm. Li pa nan dezòd, li pa maledve konpè Anpami. Men depi tifi sa kale konpè Anpami, se konsa l ap fè m pale jiskaske men nan ki pwoblèm li mete m konpè Anpami. Makomè, kòm ou pa vle di m ba yo, mwen m konn ba yo byen. M tande m ti manzè plase, l gentan plase. Avè di la, avè di Keisha gentan ap dòmi, ap dòmi. Keisha, vwazin nan yo si m la. Keisha gentan ap dòmi anba bwa. Wi, jan w tande a konpè. Ala kaka. Jan w tande. Jan w tande a konpè. Timoun mesye, timoun, yon timoun wi. Yon timoun a tout flè de laj wi. A krèy. E krèy ki te. Egzakteman, egzakteman. Depi w gen timoun ou kite kòmsi nan krèy. L ap mache nan krèy. Lòt zanmi gate. Yo di moun pa gate moun. Men gen de moun ou frekante li gate wi. Epi lè m al lakay li m tande gen yon ti dam anlè a la, l al koze avèk frè ti dam nan, gwo granmoun wi, Keisha ou konnen, ti Keisha ou konnen, li koze avèk granmoun nan. Yon pakèt bagay ti minè, ay minè, bon, bon, bon gade ou menm la, bon, poukisa Keisha pa pran kote w? Gade mwen menm la depi lè kòmsi e, ou pa gen moun la, M toujou ap file w la. Ou toujou ap ou pa nan bagay sa. Bon poukisa Keisha pat pran pye w? Ah konpè Anpami oh oh. Ou toujou sou yon vye bagay wap pale nan ki oh oh. Makomè Lala. E de vye granmoun nou ye. A konpè Anpami, pa nan la. Nou te ka frape ti venn nou. Te ka frape ti venn nou. A konpè Anpami. Ok, nou pa vin la, e pa sou sa m vin la. E pa sou sa. Ou nan pwoblèm kounye a, e jan de bagay sa, chak ou kontre men bagay sa w ap pale ansanm. Fò m fè ti fraz, fò m fè ti fraz avè w. Fò m fè ti fraz avè w kòmsi pou retire estrès. Ou gen pwoblèm konpè Anpami. Estrès m bezwen retire wi. Ou pa jwenn lòt moun nan lari a konpè Anpami. Ann kite sa. Wi. Makomè la la. Enben sa w fè menm ou pa pale tankou ou konn ki nan ki demen l ye. M poko konn ki kote l ye. Makomè la lè k ap di l pa konn kote l ye. Bon, ou konnen kay bann li ye. E vre? Hein? M pa pale avè w non, m di w ke m pa gen. Ah, konpè Anpami, di m sa w ap di m nan konpè Anpami. Non, m di w m p ap tèlman rete pase m depase wè w. Ah, konpè Anpami. E bon m di w, yon granmoun nan katye a yo, si w tande yon bagay, ou se yon pèsonaj, ou se yon grandèt nan katye a. Si w tande yon bagay, ou ka di kòmè w li. Non, m pa, m pa. M tande w di m konnen kay men m pa fin tande rès la. Non, m di gade gwosè bèl kay ou, bèl bagay. Tifi a te ka annik rete la pou l ouvè kò l. Poukisa l al nan libanbrèz? Ah, konpè Anpami. Se makomè, m pa rete non. W ale konpè Anpami. M pa rete. Se bagay la, tande bagay la pote tèt mwen ale. M pa alèz. On bèl timoun konsa ki rete kòmsi gaspiye kò l konsa. Li pa pran pye manman l. Makomè, m ale wi. W ale konpè Anpami. Vas-y, gade ti djann li. Ah ah, konpè Anpami genlè pa wè. Ata m ta wè m ta jenn fanm, mwen menm Lala, pou se anpami pou m ta pran pou m mete sou mwen. Bon mezanmi, kounye a ki anpami? Nan lè fanmi m yo wè m ta parèt m di se ak anpami m al plase nan vye kay mouche a mouri kite pou mwen an la. Kounye a la, mezanmi, yo t ap abandone m nèt wi. Mwen menm Lala. Humm kòm m pap janm di jamè non paske w wè lavi w pa konn lavi oh. Oh Jezi manman, m gad kote m jwenn sa a la. Petèt m ta vin jwenn yon ti bagay la. Oh Jezi, gad mizè. Kot nimewo sa ye la Letènèl o. Kounya la gad mizè m. Yon ti bouton se tòk tòk tòk. Oh! Bonswa cheri dou. Bonswa madanm. Kijan w ye la sè? Anfòm, ou menm? Fòm pa wè w menm. Oh, e wap konn la fanm mwen gade w li vini e li apèn bral rele w la wi. Ebyen ide m ki vin pou m vin la wi sèm ki fè m pase la sot pase ki bagay ye pou w la menm? Gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou genyen konsa? Oh se tèlman gen pwoblèm gen se a ti kana map vire. Ki vle di ou oblije rete kay on moun pou lap maltrete w konsa bon poukisa w pa retounen al jwenn manman w? Oh pitit oh. Al jwenn manman m nan, se yon bagay ki t ap vrèman bon wi, men pou le moman la li pa fasil non. Ban m di w, manman li deja manman w deja, ou tande sa m di w la? Pa gen anyen kòmsi ou ta fè ki mal pou l ta, manman pa janm mande pitit jiskojou, ou konprann sa m di w la? Tounen al jwenn manman w, l ap toujou padone w. Se vre ou antò men. Imajine w si w te manman m, èske w t ap resevwa? Imajine w m sot timid. Ale wè la, l ap yon jenn gason pran m lakay li. Li gwòs. Kounye a la gad jan m kage sou do. Gad kòman w konnen e kounye a w konnen w sot timide. Atò lè granmoun nan mete w chita l pa la avè w l rale syèl la met atè a ou pa janm tande pa vre? Oh pitit oh. Ale wè granmoun nan ap tiye tèt chache konn kote w ye poutan w rete kay yon jenn gason k ap maltrete w, ki pa vle w soti, ki pa vle w al la, ki pa vle w al la. Ou oblije men. Pitit oh, sèl ou k konn kote m ye wi. M la. Sa m fè pandan jounen se benyen, manje, dòmi, anyen ankò pitit. Ah m ap pase mizè. Enben tounen al jwenn manman w, malgre kòmsi gen de bagay li ka pa padone w, men l ap resevwa w kanmenm, dayè ou deja san l deja, ou deja pitit li deja, l p ap janm ka asepte fè w mal la vre. Alò l ap tiye tèt chache w la. Oh pitit ban m eksplike. Tounen al jwenn manman m nan se yon bagay m ta byen renmen. Men si mesye sa konnen m sove, m kite kay, m al jwenn manman m, Pitit, ni mwen menm, ni bebe k nan vant mwen an, nou toulède ap pati. Ki vle di mesye sa pa jwe bon, ou konnen kòmsi li pa t kòmsi bay avè w epi w ta asepte ansanm avè l. Mwen m eksplike w. Wè lè l te vini an, li te tankou yon ti mouton. Wè si w te ba l yon grenn ze anvan l kase l. Chacha, ou pa bezwen di m sa. Enben ban m di w non. Sa w konnen? Jan mwen ye a la, m p ap ka kenbe sa pou kò m non, paske m ap oblije di manman sa. Oh! Sarafina, Gade eta w ye, gade eta w ye menn, gad gwosè vant lan gentan kòmanse. Non, pa di manman m sa, non. Non. Oblije sa. Non, si w di manman m sa, m ka an danje, manman m avèk pitit ki nan vant mwen an ka an danje. Dayè ban m di w, w ap viv pou moun, w ap viv fè sa. Pou fè kòmsi fè yon bagay ke m ap fè l pou fè. M konprann. Ou pa ka rete ap panse m de sa timoun nan pral. Men imajine w. Alò, menm yon grenn rad bebe w poko pran la. Imajine w, si mesye sa konnen m sove al jwenn manman m la. Nou tou lè twa ap pase wi. E m sou ti minè. Premye pitit mwen m pa ta renmen l pase mal. E pa vre. Nou tou lè twa pa ka pase, manti. E sa w panse? E pa vre, monchè. Si kòmsi nou tou lè twa pase, paske ou montre l ou pè l bagay sa yo, men mwen menm, gen de, kòm m pi gran pase w, se vre, men e ti minè nou tout ye, men m ka ba w konsèy. Granmoun nan te konn pale ou pa t konn tande, ou te panse se mal li te konn ap fè w. Gade kote w ye kounye a, ou pa lakay li, tou sa ou ap mal viv. Epi li menm, senti l mare, l ap kriye, l pa konn kote w ye, l ap chèche w toupatou. Sa w pral di nan sa? Sa w ap fè? Pa di manman m sa non, pa di l sa, paske m pa vle sa pase mal. Kòm ou di m pa di granmoun nan sa, men si granmoun nan, si m wè granmoun nan nan yon eta, m ap oblije di granmoun nan sa. Non, pa di l sa, Sarafina, silvouplè, pa di l sa. Oh, ou genlè ap kriye cheri, pa kriye non, pa kriye tande. Pa kriye madanm. Chak jou m ap pale w. E ti minè w ye, m pa vle l. Kòman w ap abiye pou sòti la? Enben gade kounye a, e kounye a ou wè sa, e kounye a ou soti minè, ou pa konn tande, w ap aprann tande lè yo pale avè w kounya cheri. Tande madanm cheri, konnen m ap toujou la pou ou. Pa kriye. Oh Jezi. Pa kriye tande cheri, men ann leve, ann ale. Paske m konnen w pa kapab. Humm gade jounen jodi a kijan Keisha vin regrèt. Pandansetan, manman l te konn ap pale l pou zanmitay ak frekantasyon l te konn ap fè, li pa t janm koute. Mezanmi minè yo, nou poko gen matirite, gen bagay lè paran nou pale nou, fòk nou koute yo. Se pa lè kabwèt nou kole pou n ap di si n te konnen. Mezanmi pridan, pridan, pridan. Videyo sa sèvi yon leson.